Kòman pou m fè pou m pa renmen yon peyi konsa? Premyè vizit mwen isit o Brezil, m al nan yon sant sante, mwen fè 4 lopital. Sètadi, si mwen tonbe la, mwen tonbe malad, malgre m pa rezidan peyi Brezil, mwen ka al lopital san pwoblèm, y ap ban m swen san m p ap peye yon goud. Kanada, si w ta vizite Kanada, ou ta tonbe malad, yo ba w swen, y ap voye bil la pou ou. E bil la ap sale. Te gen yon dam ki t al lopital, li pa t fè rechèch. Li te vizite Kanada pou la premyè fwa, li te touris. Li te ansent. Li tou akouche Kanada, yo te voye yon bil de 19 mil dola pou li paske li akouche nan peyi a, li pa gen stati de rezidan pèmanan. Èske w tande? Èske w konnen tou si w ap viv Kanada, w ap viv Etazini, fòk ou toujou ap mete yon ti kòb de kote oubyen ou pran asirans pou si tout fwa ou gen yon manm nan fanmi w ki mouri, ou kapab jwenn ase lajan pou w antere l. Tandiske isi o Brezil, antèman w pa sou kont ou, li sou kont leta. E ou p ap peye yon goud. Nan vil kote ou ye a, se prefeitura, sa yo rele meri a, k ap bay sèkèy ki pou antere moun nan. E moun nan mouri jodi, demen si Dye ve, l ap antere. Hum! Sa vle di tout strès sa yo. Èske w konnen tou o Kanada kote m t ap viv la, yo pa bay manje. Mwen menm m te gen 2 timoun ki pral lekòl e chak semèn, se swa ke ou bay timoun nan e bwat a lunch chak jou oubyen ou peye manje pou li pou yo vin livre pou li nan lekòl la. E sa koute de lajan. Tandiske isit o Brezil, timoun nan al lekòl ou pa bezwen konn anyen ankò. Yo ba l manje de twa fwa pa jou. Lè timoun nan retounen lakay li, li pa menm enterese avèk manje ou fè pou li lakay la. Èske w konnen tou, isit o Brezil, lopital gratis. Kèlkeswa maladi ou genyen, y ap ba w swen gratis. Èske w konnen tou, isi o Brezil, si w al lopital, nan anviwon 2 è, inèdtan, dezèdtan, 3, 4 èdtan, ou sipoze pase, tandiske Kanada, m konn dòmi lopital. M konn ale a sizè di maten, sizè di, pou sizè di maten ankò. Sa vle di m pase 24 è de tan nan yon lopital. Èske w konnen tou o Kanada, se vre ke e kote m t ap viv la o Kebèk, lopital gratis, men si yo preskri w yon medikaman, se 80 pousan sèlman leta kouvri. Tandiske o Brezil se 100 pousan. E medikaman pou yo pa ba ou a fòk yo pa genyen l. Ok? Oubyen fòk se gwo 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 medikaman. Fè ke tout diferans sa yo mezanmi, san konte de strès, fredi, nèj w ap pran. A chak nèj pral rive o Kanada m te toujou ap strese. M pa santi m byen. Pil taks w ap peye. W ap touche pou gwo lajan se vre. Se sa moun Brezil pa t fè rechèch de sa. Yo di w yo pral yon kote ki gen yon gwo salè. Wi gwo salè a, èske gwo salè a se jis ou li vin sou kont ou konsa? Non. Li pa vin sou kont ou konsa non. Ou konn touche la a. E pa konn touche, depi kòb la rive, chak 2 semèn w ap touche a, li rive sou kanè w epi ou peye sa, ou peye sa, li pa menm sifi pou peye tout e sa w gen pou w peye, ou oblije al fè prè pou w viv, ou fè tout vi w nan yon peyi w ap fonksyone ak kat de kredi. Ou pa ka gen 1000 dola kòm ekonomi sou kont ou. Humm? Pe enpòt ou te gen gwo salè ou pa. Pe enpòt ou te pwofesyonèl ou pa. Paske sistèm peyi sa yo fè pou yo. Kòmsi kenbe w, m ta di mo a konsa, pou yo kenbe w an esklavaj. Paske fòk ou toujou depann de ti salè a. Lè yo fè l konsa, pou k ap toujou ap travay pou peyi w. Paske peyi sa yo difisil, tanperati yo deja, yon asfalt ke, yon wout ki fèt o Kanada, 1 an, 2 zan li kraze. Paske lè nèj la tonbe, fòk yo mete sèl pou nèj la fonn, e sèl la manje asfalt yo. Sa vle di sa pran anpil lajan. Mwen pa kapab nan yon peyi pou liks. M ap peye liks, non. Isit o Brezil se pa paradi. Gen ti bagay pou peye tou, men se bagay ki nòmal, tout peyi ou pase w ap jwenn yo. Wi m ap konpare peyi yo. M ap konpare peyi yo, enkonvenyan, avantaj. Mwen konnen nou menm o sou Facebook, depi yon moun fè yon videyo fòk li gen yon kritik. M renmen moun kritike m, men fòk kritik la li menm, l ap pèmèt ke m avanse. Se pa paske w ap viv nan yon peyi pou pa ka bay reyalite a. Nou toujou renmen pran pati pri. Jis ti videyo sèlman m ap fè m mete pou m ap moutre nou bote Brezil, pou m ap moutre nou sa k genyen de bon nan Brezil. Etan done ke peyi nou pa pèmèt ke nou rete ladan l, nou gentan ap di m konsa ke si m pa gen peyi. Mezanmi, se Brezil ki akeyi m. Yon peyi depi m apèn vin ladan l, li pèmèt ke mwen gen rezidans. Gade pou sa Ayisyen ap sibi nan sèten peyi. Repiblik Dominikèn ki prè nou la. Li ba m papye. Akèy brezilyen yo se yon bagay tèt chaje. Yon peyi depi w rantre ou gen rezidans, ou gen menm dwa avèk pitit peyi a pou m pa fè lwanj pou li. Fòk mwen fè lwanj pou li. Mwen alèz menm jan m te Ayiti. Yon peyi kòmsi antanke nwa ayisyen ou gon ti biznis, lè brezilyen an rantre ladan l, dayè m gon biznis on ayisyen pako janm rantre ladan l yon jou al achte. Se pa paske yo mechan, pa prèske gen ayisyen nan zòn nan, men m pa fè biznis kòmsi pou ayisyen sèlman, m fè biznis pou tout moun. Men brezilyen yo lè yo vini, y ap di w ke Bondye beni w. Ke biznis la agrandi. Se sa yo k ap pèmèt ke w avanse. Kon lè dlo kouri nan zye m paske kote m t ap viv la, dèfwa ou rete sou katye a, Kanadyen an li p ap salye w. Ou ta salye l, li ka menm rele lapolis, w ap di, li di ke w ap kòmsi w ap asele l. Hum? Se pa paske m kite Kanada m vin la e m gentan bliye tout sa Kanada fè pou mwen, non. Men m jis ap konpare sa ki bon isi a. Mwen santi m lakay mwen. Mwen gen yon tanperati menm jan Ayiti. Mwen gen moun k ap salye mwen nan lari. Mwen gen moun ki ban m enpòtans. Ok? Mwen gen moun ki trete m byen. Mwen gen moun lè moun nan wè m li di m ke Bondye beni w. Hum? Mwen gen moun ki ban m akolad. Yo pa menm koulè avèk mwen. E blan yo ye, mwen m se nwa. Fè ke tout sa yo, ou santi w byen nan yon peyi. Kote sa m pa kapab di an? Brezil fè m byen. Te konn ap chak jou pou ap mete de kote pou lè w mouri pou kapab fè antèman w. Leta pa pran responsablite w, Kanada. Isi a la se leta ki fè antèman w. Sousi sa a soti. Lè pitit ou al lekòl yo ba l tout bagay nèt. Liv, kaye, tenis, hein, sakado. Yo ba l tout. M te nan yon peyi ki pa bay manje lekòl. Brezil bay manje lekòl. Kòman pou m fè pou m pa fè louwanj oubyen renmen peyi sa a? Mwen menm m santi m byen o Brezil, m ap redi l ankò. Ou menm k ap viv o Kanada k ap oubyen Etazini k ap joure m, si se sa w ka fè, kontinye fè l. Men lè m mete videyo, si w pa ka di anyen, pito w dezabòne. Ok? Mwen renmen nou anpil. Pou moun ki vle.